Bòn nouvèl guys, bòn nouvèl, bòn nouvèl pou tout moun ki abite nan zòn Springfield, Ohio. E bòn nouvèl nou genyen pou nou, pou tout imigran yo e ki abite nan zòn Springfield, Ohio. Antre yè ki se dimanch lan e jodi an ki se lendi 24 out 2026, pa genyen okenn arestasyon ki fèt antre yè 2026 la, ki se 23 out, e jodi an ki se 24 out 2026, gras a Dye, pa gen okenn arestasyon ki fèt. ICE pa pran okenn moun antre 2 jou sa yo. N ap priye Bondye pou yo kontinye rete konsa, pou yo pa pran moun, pou yo pa kòmanse kontinye arete moun. E m panse ke sa se yon bòn nouvèl pou tout moun. Kèlkelanswa sa k genyen, rete branche, abòne ak chanèl la, pataje l, like, m ap fè yo konnen tout sa k ap genyen.